Aktyèlman la, nou nan yon lòt jaden, kote nou te ye premye fwa, se te yon jaden manyòk, men fwa sa, se nan jaden bannann ke nou ye, ansanm avèk agrikiltè la. E lè n ap gade wotè pye bannann sa yo, pandan, nan konbyen mwa, e nan ki mwa egzakteman ke ou te plante bannann sa yo? Bannann sa yo plante apati de mwa davril. Mwa davril, e aprè m te fin rache yon manyòk, epi aprè m te fin fouye tou bannann nan, m plante bannann nan. Ah, ok, ok. E men nan tè sa, ou ka plante plizyè bagay, tankou kisa ou plante ladan l aprè manyòk la epi bannann nan? Bon, aprè bannann nan, si tè a vin vid, e, bon, e, nou raboure tè a, epi nou plante yon manyòk, manyòk ladan, oubyen nou plante yon patat, men pi fasil se manyòk. Ah, ok. E, tankou bannann sa yo, ou ba yo angrè oubyen yon fimye, avèk kisa ou pran swen yo? Bon, si m te jwenn, si m te jwenn opòtinite, m te kapab mete angrè ladan l, bon, pa gen mwayen, nou pa jwenn mwayen sifizaman pou n ta achte angrè a. Men se avèk kouraj mwen m plis travay. Men si m te jwenn angrè a tou, bannann nan t ap pi avanse. Men konparativman avèk fason ke mwen ap travay, sa koz tou m travay plis, paske angrè a, si m te gen angrè, angrè t ap avanse bannann nan pi vit. Ok. E yon kesyon ke m te sipoze poze w depi nan kòmansman videyo a, depi kilè w ap travay latè, oubyen tou kisa ki motive w tou pou travay latè? Bon, depi m te a laj de 10 an, papa m te konn ap travay tè. E m te toujou pral nan jaden ansanm avèk li, bagay sa yo. E lè l ap sekle, pafwa m konn pran ti bwa manyòk, kòmsi se yon wou, m ap fè ti anmizman. Epi aprè, li menm ankò, li konn pran yon ti choukou, li ban mwen, pou m te kapab travay. Mwen renmen kilti la, e mwen renmen kilti la, e sa fè m kenbe kilti la. Mwen renmen kilti a anpil. Ah, ok, ok. Sa vle di se pasyon ke w gen pou kilti a ki motive w pou w kontinye fè sa w ap fè a. Wi, depi, m tèlman renmen kilti la, men apati de 10 an, e papa m konn ap travay, mwen toujou vrèman kanpe bò kote l, nou ap travay ansanm. E jiskaske m rive a la wotè, jis m pi renmen l paske kounye a se mwen, papa m pa la ankò, kounye a se mwen ki pran relèv. Ok. E sa vle di, se avèk agrikilti a tou ou pran swen fanmi w? Bon, kilti la, li ede m a ede fanmi m, men m gen yon lòt pwofesyon, se mason ke m fè. Ah, ok. Men ant mason avèk agrikilti a, kisa ki ba w plis rantre? Bon, mason an, li ban m plis rantre pase kilti la, e se nan de mwatye m ye, e m pa gen tè pa m. Sa ki se de mwatye m travay. Lè w travay de mwatye, w ap, lè danre a bon, kounye a w pral separe l avèk mèt tè a, kòmsi pati pa mèt tè a ou ba li l, ou konprann, epi anplis w ap envesti l, w ap envesti sa w pran ankò nan tè a ankò. Sa vle di ke ou pa gen vrèman yon vrèman rannman ki rantre ba w. Li ede w avanse, men metye a ki plis ede m avanse. Ah, ok. Men afòs ke ou renmen agrikilti la tou, èske tou ou pa ta gen volonte tou, swa pou w ta vin gen pwòp tè pa w? Wi, vwala, e mwen pa gen, m ta renmen gen pwòp tè pa m, e m pa gen mwayen ekonomik. Men pafwa, e, bon, kote m kanpe a, se anfèmen m anfèmen sa. Ah, ok. Sa se gon pwofi ki fèt, jis, e, m anfèmen l, m kapab gen yon avansman. Trè enpòtan. E kounye a, e, aprè donn sa a, oubyen tou aprè pye bannann sa yo, e ki lòt bagay ke w konte plante nan jaden sa a? Bon, aprè donn bannann nan, e m ap kontwole kisa m ta dwe fè, e si pou m kite tè a fè yon poze, e pafwa ou ka kite tè a fè yon poze diran 5 a 6 mwa, pou ranmase kras, aprè sa pou retabli l ankò. E sa ka rive, m mete yon manyòk ladan l pou ka remonte tè a ankò. Apre manyòk la, m ka replante bannann ankò, pou m kapab vrèman avanse avèk kilti la. Ok. E, sa ke la, m plante yon manyòk la, epi manyòk la, bèt manje manyòk la. M sekle l, m plante yon mayi, ou konprann? Bèt manje mayi a. E kounye a la, m pa t vle pran lajistis anvè tout jan de bagay sa yo. Sèlman m te vle ke, ou konprann, pou m kapab vrèman fè yon lòt plantasyon, jis m plante bannann nan. M fè tout bannann nan la, m plante bannann nan. E yon fason pou m kapab vrèman jwenn opòtinite pou m kapab avanse. Men, mèt tè a li menm, ensekirite li pa gen anyen nan tè a, l ap pran tè l. E demanti m ta bay tè a, e pa fèmen m ap fèmen. E, bon, kounye a, sa k pase menm, sa k koz kòmsi bèt souvan ap antre la, èske se paske, èske se ou menm sèlman ki fè jaden nan zòn nan, oudimwens, se kòmsi se yon volonte menm moun yo genyen pou ke yo detwi jaden an? Sa k pase? E pou byen di w, m pa konnen si yo aji pa mechanste, ou konprann? E gen jaden ki pi ba m nan, men e pi wo, se kay ki fèt. Men de tout fason, mwen vle fè ke, yon fason m kapab vrèman, men chak sa m plante la, yo fè bèt manje l, jis, e m kwè ke si lajistis li menm pran sa an men, paske se ede m ap ede kominote a, si m plante yon bagay nan tè a, m kwè ke se ede m ap ede kominote a. E anfas, yon seri de bagay, e kilti a li menm, se diminye l ap diminye. Donk sa se nou menm ki pou avanse pou nou kapab fè yon bon bagay. Paske tout tan nou ap plante, nou ap reyalize yon bagay. Men si nou pa plante, pa gen anyen ki ka reyalize. Ou konprann? Se sa ke m vle ke, ou konprann, e pou Leta ede m nan fason sa a. Ou konprann? E mwen menm, m se Sylvain. Jis, se nan lokalite a m ye, nan komin Akayè. Ou konprann? Jis, m vle fè, m vle ede popilasyon an. Men gen yon seri de moun ki fè eksprè lage bèt ap manje sa m genyen. E kanmenm, nou panse ke pa gen peyi san Leta, paske sosyete a, se devwa Leta pou ke li kapab regilarize tout bòn mach ki genyen nan kominote nou an. Bon, donk, nou menm, devwa pa nou an, se vizite abitan yo, se vizite moun k ap fè aktivite pozitif nan kominote nou an. Donk, m panse ke misyon pa nou an, se sa. Se vann nou avèk kominote a, vann nou avèk lemonn antye. Epi, sa ki sipoze fèt yo, m panse ke y ap fèt. Bon, eskize, se plis poul avèk kabrit k ap manje jaden. E pafwa m pale mèt poul yo, yo pa okipe m. Mèt kabrit yo, m pale yo, pafwa yo pa okipe m. Pafwa yo di m y ap kenbe l. Yo fè yon similak, yo kenbe l, apre sa yo lage l ankò. Jis, m plante bannann nan, e m vle ke, m pa ta vle al pran lajistis avèk pèsòn moun. Sèlman m vle pou Leta ta ankadre m, ankadre m antanke yon abitan, jis m ap travay, m ap ede komin nan. Si m pa travay, e ke tout moun chita la, yo pa fè anyen, pa gen anyen k ap reyalize. Men si ke gen yon moun k ap travay, m kwè ke gen ankadreman ki ta dwe fèt anvè Leta. E toutafè, paske nan kominote nou an, youn nan bagay m kapab di ke moun yo te kapab inyore, se paske yo neglije abitan yo. Pafwa, yo gade swa sou nivo konesans ke yo genyen, men san ke yo pa rann kont ke vant yo e alimantasyon yo depann de abitan yo. M panse ke nou menm, antanke jèn oubyen antanke moun ki avize, nou pa ka rete san ke nou pa fè vwa yo pase. Donk, de ce fait, n ap lanse yon pinga tou avèk moun ki nan kominote yo, ki ap eseye detwi kouraj abitan yo, pou ke yo eseye repanse bagay yo, paske si jounen jodi a, jan ke abitan soti di li, yo ta kanpe, yo pa travay ankò, m panse ke garanti nou oubyen avni nou, antanke moun k ap viv, ap fini pa detripe. Si ke n ap gade jan Repiblik Dominikèn kanpe la, m panse ke nou gentan gen apeprè de yon mwa depi ke fwontyè yo fèmen, byen ke gen moun ki flite, ki pase sou fwontyè a, pa, kòmsi m ka di de manyè kontrebann, pou ke yo ale pran pwodui. E m kab di, Repiblik Dominikèn nan yon gè fwad ansanm avèk nou la. Donk, se moman pou ke nou ta sipoze valorize, ankouraje abitan nou yo pou ke yo kapab travay, pou yo kapab valorize kominote nou. Epi tou, m panse ke amezi ke nou ankadre abitan yo, m panse ke ekonomi nou an, l ap pran plis valè. Donk, an nou eseye repanse bagay yo, epi m panse ke abitan yo bezwen sipò nou, menm jan ke y ap ba nou sipò pa yo a. Mèsi anpil. Se te Tizè Polivalan, e m panse ke se pa pou dènye fwa, se lansman pou kapab kanpay agrikilti la, kanpay agrikòl la. Donk, se te yon plezi pou ke nou te ansanm avèk ou, Mesye Sylvain, e m pa konnen ki dènye mesaj ke ou t ap eseye lanse avèk sila ki ap gade w yo. Bon, se te yon plezi pou nou. Nou remèsye Mesye Tizè e pou si bon travay ke l ap fè. E m kwè ke se ede l ap ede, Mesye Tizè ap ede nou nan sans sa a. E ke vrèman, gen anpil moun ki ta bezwen de bon konsèy, e ki ta bezwen vrèman tande sa k ap pase yo. M kwè ke trè pwochènman sa kapab rive byen lwen. Anpil moun pral tande sa k ap pase yo, epi pou kapab vrèman ede, pou kapab vrèman korije yon seri de bagay. Paske nan sans sa, m kwè ke si pa gen kilti, grangou pral elaji nan peyi a. Men se vrèman se ankadreman abitan yo pou nou kapab vrèman avanse vè lavan. Ok, mèsi bokou. Ok.